Fanmi m, zanmi m, ou menm k ap gad videyo sa, m ap di w mèsi. Mèsi du fait ke w pran tan pou monte sou chanèl la pou gade youn nan videyo m yo. E si se premyè fwa ke w ap fè sa, sa m ta mande w se abòne avèk chanèl la epi pataje videyo ke w ap gade la avèk yon fanmi, yon zanmi, afen ke fanmi an kapab grandi. Ok, m p ap pran anpil tan nou jodi a, m te jis vle fè de twa ti kòmantè sou bagay k ap fè anpil pale anpil an Ayiti jounen jodi a, oubyen yon moun k ap fè pale de li an Ayiti. E m te vle fè de twa ti kòmantè epi m eseye fè yon ti analiz. E sa nou kapab fè, nou kapab kite kòmantè nou nan videyo an pou nou fè m konnen sa nou panse nou menm. Ok. E m kwè ke nou tout nou kapab devine de kiyès m ap pale. Ok, n ap pale de, se pa Muscadin. M konnen, se, avan se te de bagay ki t ap pale, se te Muscadin avèk afè kanal. Se pa kanal, se pa Muscadin. M te vle fè yon ti pale de Guy Philippe. Guy Philippe, kòm nou tout konnen, ki retounen an Ayiti depi dè semèn, e aprè ke l te fin pase 6 an Etazini nan prizon pou kesyon de dwòg avèk blanchiman lajan. Se sa ke yo te repwoche misye. Sa ki etone m, se ke se anplè ke misye pran, ke li genyen, e an plis, e jan medya pale de misye, kòm si se Mesi an, se nèg ke yo t ap tann nan, se misye ki pral delivre peyi an. Yon ti bagay ki toujou entrige m, se ke se jan Ayisyen an li menm, Ayisyen, jan ke jodi an, se avi, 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 demen aba, aba, aba. Men gon bagay ki ka eksplike sa. Se paske nou, lè n ap fè chwa nou nan moun ke nou ap mete nan tèt peyi a, nou pa janm vrèman fè yon bon chwa. Byen ke anpil nan fwa yo pa janm gen yon moun vrèman ki reprezante anyen. Donk si se yon pakèt pay ou genyen, se yon pay pou chwazi. M ka konprann sa. Men se youn nan rezon ki fè nou kote nou ye jounen jodi an tou. Donk, sa m ta mande nou an, nou menm ki Ayisyen, se ke li lè li tan pou nou aprann pran tan pou nou chwazi. E nou menm ki nan medya, m panse ke wòl nou se gide, gide pèp la, paske nou gen anpil moun k ap swiv nou. Nou se lidè tou. Nou ta sipoze pran tan nou, se nou menm pou ta gide pèp la nan sans sa. Donk si se nou menm ki devan, yo dèyè nou, paske se sa nou di, anpil nan yo se yo y ap tande nan zòrèy yo chak jou, donk se nan sa ke yo kwè. Donk lè nou ap pale de yon moun, e m ta konseye ke nou pale an li, you know, comme il le faut. Paske gen anpil nèg, tankou nèg ke m pa janm dakò avèk polisi misye. Misye, byen ke misye nan yon sans li ap fè yon bon travay, se Muscadin, men m pa janm dakò avèk polisi Muscadin. Fason abitrè ke misye ap tiye moun, fason ilegal ke l ap fè l yo, m pa dakò akoz de pozisyon ke l okipe. Si misye se yon sivil ke l te ye, yon nèg ki pran zam li, l deside met sekirite nan zòn li, m pa t ap gen pwoblèm avèk sa. Misye t ap tounen yon, bon, m pa vle di yon revolisyonè, men m pa t ap gen okenn pwoblèm avèk sa, paske nan kote peyi an ye la, yon nèg ou ka pwoteje kay ou, ou ka pwoteje zòn ou, ou ka itilize tout mwayen ki posib. Men, si w plase pou fè respekte lalwa, ou pa ka pa respekte lwa ou menm. Ou pa ka mande moun respekte l, se ou menm ou pa respekte l. So, se nan sans sa ke m pa dakò avèk Muscadin. Nan tout lòt jan, si misye pa t nan pozisyon ke l te ye la, m pa t ap gen okenn pwoblèm avè l. Men pou m retounen sou kesyon Guy Philippe lan, e bon, jan m sot di nou, nou tout konnen ke Guy Philippe sot fè 6 an nan prizon, nou konn poukisa. Misye tounen an Ayiti, se yon nèg depi sou Aristide, misye te fè pale de li. Men anpil moun ap pwone oubyen anpil moun ap di ke wi, Guy Philippe pral son sove, misye pral fè sesi, li pral fè se lòt bò. Menm tande yo menm di ke, m pa tande l a de zòrèy mwen ke Guy Philippe di l, ke misye di ke l ka bay sekirite nan 3 mwa, li ka sekirize peyi a nan 3 mwa. Bay, lè m tande bagay sa yo yon ti jan nwi m, lè yon moun ap di ke ok, Muscadin pou prezidan oubyen Guy Philippe pou prezidan oubyen, m twouve ke nou menm Ayisyen nou pa janm aprann. Nou pa janm aprann. E se youn nan bagay ki fè ke jounen jodi a nou kote nou ye la, jan m te di l talè a. Ok? M pa di ke Guy Philippe, m pa p eseye minimize misye, m pa p eseye m bay misye respè l. Men m panse ke Guy Philippe, misye se yon lidè ke li ye, paske li gen anpil moun dèyè l. Muscadin se yon lidè, tout moun ki gen moun dèyè ke w ap tande, ou menm ki nan medya, ki gen yon pakèt moun, ou se yon lidè tou, paske w ap gide, ke w vle l ou pa vle l, w ap gide yon pèp, ou gen yon pakèt moun k ap swiv ou, ou gen yon pakèt, e sa w di gen enpòtans, sa w di gen anpil pwa. Ou konprann? Donk, m pa vle minimize valè Guy Philippe. M kwè ke peyi a nan moman sa la, li bezwen moun konsa. Nou bezwen lidè. Nou bezwen moun sa yo pou remonte moral pèp la, pou mete nèg yo kanpe, paske se sèl sa sèlman ki pral fè nou rive yon kote nan batay ke n ap eseye mennen an. Men nou pa ka wishy-washy jan moun yo di an, e jodi a ou vle yon bagay, demen ou pa vle l, oubyen jodi a m avè w, demen nou pa kab genyen l. Tout bagay sipoze gen estrikti, tout bagay sipoze gen yon fason pou l ale. Gon mouvman ki te kòmanse, mouvman Bwa Kale, byen ke m pa t janm dakò avè l, nan fason ke arbitrè ke l t ap fèt, anpil inosan t ap mouri, men se yon gwo mouvman ke l te ye. M panse ke si l se yon mouvman ki te estriktire, ki t ap fèt jan pou l te fèt, nou te bon kounye a. Afè bandi sa a, nou pa t menm bezwen pale de li. Nèg yo t ap depoze lèzam, yo t ap kouri deja. Anpil moun te ka mouri, e m pa janm pwone vyolans, m pa renmen wè lè moun ap mouri. E men, se yon revolisyon l t ap ye. Nou t ap yon lòt kote jounen jodi a. Donk, si yon nèg ou ka mennen yon mouvman ki estriktire, ki ap pral abouti yon bagay, m pa gen okenn pwoblèm avè w. M avè w. Men, si Guy Philippe, vrèman misye kanpe l di ke l ka rezoud pwoblèm Ayiti dan 3 mwa, misye nan manti a tèt li, e li p ap gide pèp la. Ok, se manti ke l ap ba li, paske pwoblèm Ayiti a pa ka rezoud nan 3 mwa. Li pa kapab. Ameriken te mèt desann Ayiti jodi a avèk tout sa ke l gen, tout bagay ke l gen nan men l, li pa ka rezoud pwoblèm Ayiti nan 3, pwoblèm sekirite Ayiti nan 3 mwa. Sepandan, mwen kwè ke nèg yo ki la a, ki fèk mete ensekirite sa nan peyi an, yo kab rezoud pwoblèm sa demen menm si yo vle. Paske depi yo depoze zam yo, p ap gen pwoblèm. Nèg sa yo m tande ki pral desann anba a, e fòs sa ki pral desann, swadizan k ap vin mete sekirite. Nèg yo p ap vin regle anyen vrèman. Vin depanse lajan, vin fè kòb, yo p ap vin regle anyen vrèman. Pandan yo la ba yo ka fè yon ti bese, men yo p ap janm kapab elimine l. Men a la minit ke yo vire, menm pwoblèm lan pral rekòmanse. Sepandan, sa m kwè, e fason m panse ke yo te ka abòde, yo pa bezwen nan tout pale anpil sa, nan tout bagay sa yo, vrèman, se yon bagay ki trè senp. E menm gouvènman aktyèl lan, nèg ki la yo, yo konnen se yon bagay ki te ka rezoud. Pwoblèm ensekirite sa, li te ka rezoud depi lontan. Se paske nèg yo pa gen volonte. E nèg yo nan ipokrizi avè nou. Ke l te ameriken, ke l te ONU, ke l nenpòt moun li te ye an, k ap di nou fòs, yon fòs pou vin mete lòd nan dezòd nan peyi Ayiti, yo nan manti avè nou, yo nan ipokrit avè nou. M di nou se yon pwoblèm ki, selon mwen menm, ki trè senp e ki fè sans. Li senp e konplike an menm tan. Li konplike ak nan fason ke nèg yo vle abòde l la, li se yon pwoblèm ki konplike. Men se yon pwoblèm ki senp si yo fè l nan yon sèl fason, daprè mwen menm, selon mwen menm, sa se opinyon pa m. Ok. Ayiti se pa yon kote ki pwodui bal, pa vre? Nou pa fè bal an Ayiti. Se ki sa k fè bandi ap pale anpil, fè bagay, fè tout bagay sa yo? Paske yo jwenn bal. Èske zam konn fonksyone san bal? Non. Donk, si nèg yo vrèman yo vin Ayiti, gon misyon ki vini, yo gen dwa vin pote ranfò oubyen kèlkeswa li ye, men se sèl fason pou yo abòde l, se pa rantre, al kanpe, fè 1 an, 2 zan, 3 zan, pou al antrene, ou pa al nan ba, ou pa pral nan batay avèk bandi kounye an, paske nèg sa yo ap gen twòp moun mouri pou youn. Ok, si nèg k ap vin an Ayiti yo panse se avèk yon ti M16, M14 y ap vini, ebyen lè sa yo, yo foutu. Yo foutu paske nèg ki Ayiti yo, nèg yo gen dwa pa gen anpil, men yo gen zam nan men yo ka met gason atè. Nou konprann? Donk fason pou ki yo entelijan, entelijaman palan, jan pou nèg yo fè bagay la, se eseye diminye, ok, aksè a zam ke nèg yo ap jwenn, a bal ke nèg yo ap jwenn. Ok, donk, se sekirite pou met nan peyi a. Sekirite pa al batay avèk nèg yo non, pou eseye de mete sekirite pou bal pa ka rantre. Depi bal pa rantre, nan yon jou, 2 jou, ka fè nèg yo gaspiye sa yo gen nan men yo. Epi depi yo pa gen zam, sa y ap fè, y ap oblije met zam yo atè kouri. Ou konnen, lè sa, pèp la ka mache pran yo. Ou konprann? Donk se pa afwontman pou nou al, fò nou fè bagay la avèk teknik, ou konprann? Sekirize tout kote sa yo ke bal ilegal ap rantre yo, pou bal pa ka rantre. Ti bagay nèg yo gen nan men yo, fè yo gaspiye l nan 2 jou. Se sèl fason, wi. Sèl fason pou evite yon pakèt moun mouri. Menm sa, nèg sa pa vin la. Si yo panse pral nan batay avèk bandi, bon, yo chire. Nèg yo pral gen pwoblèm. Y ap tire de twa, pa de twa, non, y ap tire anpil ladan yo. Wi, anpil sivil ka mouri tou. Donk, cette affaire de dire que tout moun panse ke Guy Philippe ap vini, Guy Philippe pral fè sesi, Guy Philippe pral fè sela, pa bay tèt nou manti. E Guy Philippe tou, si l ap di l, misye pa onèt avèk tèt li. Misye pa onèt avèk tèt li. Ok? Donk, si m gon bagay ke m kapab di nou, ok, jan m di nou, tout moun gen kapasite yo nan bagay. Donk, itilize kapasite nou. Lè Muscadin, lè Guy Philippe, lè nèg sa yo ki gen moun dèyè do. Gon nèg ke m pa tande anpil, m pa tande pale de li depi sa fè kèk jou sa. Se nèg pa m lan, e Moïse Jean Charles, m pa tande pale de misye ankò menm, m pa konn sa k pase misye. Si yo ba l yon ti bagay, yo fè l pe bouch li, oubyen se misye, m pa konn sa l ap regle. M pa tande Moy menm sèjousi. Moy, lè Moy, nèg sa yo se nèg yo ki gen pawòl, paske yo gen moun dèyè yo, sa yo di gen pwa, paske si yo di al boule, yo ka kreye pwoblèm. Men sa pa vle di pou otan ke nèg sa yo ka vin prezidan. Yo ka vini, wi, men èske yo gen kapasite pou prezidan? Se la la kesyon. Nou konprann? Donk, m panse ke, mesye, si nou vle, si nou renmen peyi nou, gon seri de bagay ke si nou konnen nou pa kab fè l, nou pa alawotè pou nou fè l, paske dirijan peyi, se pa, se, bon, li te ka fasil, wi, si w gen bon moun nan antouraj ou, si w gen bon konseye, ou konprann, men nèg sa yo ke nou gen la kounye a, m pa wè kiyès ki kab konseye lòt, m pa wè kiyès ki kapab fè travay la, non. Donk nou menm ki gen kapasite, sa m ta mande nou, si nou vle yon bagay chanje, se mete tèt nou deyò, ok, fè tande nou, mete tèt nou deyò, pou ke kapab gen chwa, lè moun y ap chwazi pou yo jwenn yon moun ke yo kapab chwazi, paske si se yon pakèt pay ki la, eleksyon ap fèt, se yon pay k ap monte, se yon pay ke y ap pran, yo p ap gen chwa. Byen ke tou, nèg serye a, yo gen dwa kouri dèyè l, li parèt yo kouri dèyè l, nèg ki kapab la, yo ta pa vle l tou. Paske se sa, anpil fwa se sa k rive, e sa fè anpil nèg rantre tèt yo tou. Donk, se sa m t ap di nou sou afè Guy Philippe sa. M pa minimize misye, m pa di ke misye pa yon nèg ki gen volonte, m pa di misye pa yon nèg ki gen moun dèyè l. Depi w gen moun dèyè w, ou gen pouvwa, m pa di non, men pa bay tèt nou manti. Pa bay tèt nou manti. Amwenske misye pral negosye a bandi yo pou tout nèg yo vin nan bò misye pou yo depoze zam yo, m pa wè kòman l pral fè l. Afè de di ke Guy Philippe a de men l, de pye l, menm si l te gen zam nan men l, li pral met sekirite nan peyi a dan 3 mwa. M di non, mwen menm mwen di non, se pa vre. Ok? Donk, n ap pale ankò yon lòt fwa. Jan m di nou an, pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi, epi abòne a chanèl la. Mèsi.